Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou retounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Men avan nou kòmanse videyo a, n ap di w byenvni sou chanèl la e n ap di mèsi a tout moun ki deja abòne. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou yon remèd natirèl ki kapab ede w netwaye vizaj ou. Si ou gen akne, si ou gen bouton, epi ou gen ti tach nan vizaj ou, remèd sa li ap ede ou elimine yo. Pou nou fè remèd sa, nou ap bezwen yon ti lwil kokoye, nou ap bezwen safran an poud, epi nou ap bezwen vinèg pòm, oubyen tou yo rele li vinèg de sid. Se yon vinèg ki trè bon, ki ede anpil nan netwayaj po akoz de asidite ke li genyen ladan li. Kounya la, nou pral kòmanse preparasyon an. Mwen pral montre nou kòman pou nou prepare li. Nou ap kòmanse avèk safran an avan. Nou ap mete yon ti kiyè safran. Apre sa, nou pral ajoute vinèg la. Nou ap mete 2 ti kiyè nan vinèg la. Epi apre, nou pral mete yon ti kiyè lwil kokoye. Epi nou ap brase yo ansanm. Lwil kokoye a, nou ajoute li, se pou ka pèmèt po a li idrate an menm tan. Donk, se sa k fè nou ajoute yon ti kiyè ladan l. Epi anplis tou, li ede tou pou retire bouton yo. Epi vinèg pòm nan, li gen ladan li yon asid ki rele asid asetik, ki ap ede po a kont vyeyisman. Sa vle di li ap ede po pou po pa plise bonè. Kounya la, mwen fin brase li, li tounen yon mas. Kounya la, mwen pral pase yon ti bagay sou do men mwen pou m kapab montre nou kòman li ye. Pou evite dwèt ou sal, ou kapab itilize yon ti penso si w genyen, oubyen ou kapab mete yon gan nan men ou. Pou aplikasyon an, lè ou fin fè li, w ap pase l nan vizaj ou, w ap kite l fè 30 minit avan ou lave figi w. Si figi w gen anpil tach, ou kapab fè l 4 jou nan semèn nan. Men si figi w pa gen anpil tach, ou kapab fè l sèlman 2 jou. Epi answit, lè ou ap fè li, ou dwe fè yon kantite ou kapab itilize menm moman. Pa egzanp, si ou ap fè li 2 fwa nan semèn nan, ou dwe prepare l 2 fwa. Oubyen si w ap fè l 4 fwa, ou prepare l 4 fwa. Sa vle di ou p ap ka fè l pou sere rès la. Ou dwe fè l chak lè ou pral itilize l. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje videyo a, konsa w ap kapab ede yon lòt moun. Se te yon plezi. Babay tout moun. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.